Ok guys, nou pran lòt boutèy diven an paske premye a te fini. Bwè, bwè sa. Bwè tas sa non. E mwen ki pou te bwè? Oh, of course, e ou. M te di w rele mennaj nou te fè n di w pa avè l kounye a, ou te di w pa p rele l. Nou p ap fè l gwo tas ankò paske tèt nou kòmanse ap vire. Poukisa m bwè bagay sa? Men diven an, yon bon diven. Ou ka achte l si w ap fè challenge tou. L make Yellow Thyme. Ok. Verite ou aksyon? Hold on, guys. Oh. Ok, close the door. Ok. Verite ou aksyon? No. I'm gonna ask you. Ok, ok. That's my time. Ok. Verite or action? Verite. 9 fwa 9. Oh, 9 fwa 9, 81. Got it. Seksyon sek la. Ok, verite ou aksyon? Ah, action. Ok. Kèt mesye, ki sa m ta poze la? Ban m yon kesyon nan timoun. Oh, ok. Oh, retire parèy ou a sou pou danse la. Retire parèy ou a. Retire parèy ou a, m konnen w p ap fè l. Oh my God. You say action. Ou di aksyon. Ann ale? M pa retire l. M p ap ba l gwo, paske tèt li kòmanse ap vire, m ba l demi tas. Kiyès ki di w tèt mwen ap vire? Ah, men bon, m mete pou. No, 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 that's enough. Ok, ok. M pa retire l, guys. M pa fè bagay sa. Ok, anben bwè yon tas. Team Sandra, nou sonje jan l te bat mwen nan spaghetti an, timoun? Mwen m te di m ta bat li nan yon lòt videyo. Ekri m di m ki prank pou m fè sou li. Ki lòt challenge. Ok, ale, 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 ale. Team Sandra li ye, tonton. Ale non, jwèt pou ou. Anyway, guys, m pa fè kou, ok? Verite ou action? Or action? Verite. Go ahead. Hold on. Fèmen zye w. Oh, m fèmen zye m. Di m, fèmen zye w. Fèmen zye w, non? Di m ki koulè. Ki koulè kisa? Ki koulè what? Ki koulè kisa? M ap fèmen zye w pou ou. Ki koulè mayo ki sou ou a? Oh, gri. Yes! Li kòmanse sou, guys. M te di nou m t ap bat li. Ok. Verite ou aksyon? M pa sou, nou pa wè je m. Verite ou aksyon? Verite ou aksyon? Verite. Verite, ok, m pral di yon lòt ankò. Ok. 5 fwa 9. 5 fwa 9. Why ou toujou ap poze m tab sa? Ok. Pou mwen. 5 fwa 1, 5. Oh, pa gen 5 fwa 1, 5. Tankou bègòm, se fwa 1, se fwa 2. 5 fwa 9, mwen di w papa. I'm just kidding. 5 fwa 9? 45. Oh, li gen ti sa, li gen ti sa. E mwen kite l genyen, wi. Ou kite m genyen, ou te nan may mwen? Ok, ale, ale. Ale, next question. Ok. Verite ou action? Verite. Oh, e te kou pa m, mwen pou poze. Non, ok, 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 ok. Ok. Ki kesyon m ta poze la? Di m ki koulè prefere m. Non, m pa ka di w ki koulè prefere m, si w di m nenpòt koulè. Ah, ou gen la, mwen, moun an jwè. Ki kesyon m ta poze la? A pa m di w ki kesyon w poze m. Ki koulè prefere m? Oh, ou pa ka di m sa pou m poze w. Ok, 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 poze, poze, ok, poze m. Go ahead. Ok. Ou sonje m t al Ayiti? Ki dat li te ye? Oh, oh. Sa e pa kesyon pou poze m, ki dat? Non, ou te la, ou ka sonje ki dat m te al Ayiti? Ah, an mwa desanm nou t al Ayiti. Ok, mwa ou bay mwa, ki dat? 27 desanm. Oh, you got it. Yes. Li gen, guys. Ok, mwen, verite ou aksyon? Pale kreyòl, pifò fanatik mwen yo kreyòl yo pale, pa pale anglè. Ah, ok. Verite ou aksyon? Verite. Verite? E ki manje prefere m? Makaroni gratine. E pa sa manje prefere m. Manje prefere m se diri blan, sòs pwa, legim, lanbi, sirik. Ou pèdi. Bwè sa. Non, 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 m pa ka bwè bagay pou sa. M gen dwa pa konn manje prefere w. Oh, pa gen sa non, se verite ou aksyon. Oh, oh. Ban m yon ti tak tou piti. M pa ba w sou. Li kòmanse sou. M pa fè sa. Pa okipe l, guys. Nou ta pran m tèt anba la. Ok. Bon, ti gout. Ann ale, ann ale. Ale, poze m, poze m, poze m. Verite or action? Truth or action? Ah, verite. Ki premye dat ou te kòmanse travay? Premye dat mwen, m konnen sa nan tèt mwen, se 6 novanm mwen te kòmanse travay. Premye travay mwen, 6 novanm, m al travay. Ok, you got it. Verite ou aksyon? Action. Action? Poukisa w pa pran verite? Action, ki action m ta ba l la? Ki ak m ta ba l la? M pa konnen non, guys. Fò nou ekri m pou n di m ki kesyon m poze l. Ok. Rele papa w nan telefòn, di l konsa w pa pitit li. Oh! Di w pa pitit li ankò. Oh, mwen, m pito bwè 10 shot. Yes! Ok, ok, ok. Bon, m tèt koupe ansanm avè l. Drink it. Ok. M pa ba w anpil. M pa ba w anpil. M tèt koupe avè l. Paske m konnen w sou. Oh. Ou wè m ap depale, ou wè m sou a. Ok, ok, ok. Ale, poze m, poze m, poze m. Ask me, ask me. Ok, verite or action? True or action, Verite, I mean. Verite. Non, action, action. Ok. Lè papa w te mouri, ki laj ou te gen? M te gen 1 an et demi. Ou te gen 2 ans. Tafya chéri. M te gen, ki laj mwen? M gen 26 ans, ki laj ou? M gen 23 ans. M te gen, ou te gen 2 ans. Non. Li gen m vre, guys. Se pa 1 an et demi. M te gen 4 ans, m kwè m te gen 4 ans, ou te gen 2 ans. Paske m gen 2 ans anplis. E pa anpil non pou mwen, e pa anpil non. Ok, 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 sa bon. Oh, oh, non, non, bon, e sa m ta ba w, e sa m ta ba w, ou di m ba w anpil. Timoun, diven sa, diven sa. Diven sa fò, wi, guys. Li sa anpil, e sa k fè l rele yellow Li strong. It's very strong. Ok, poze m, poze m. Non, e mwen k sot bwè, mwen k pou poze w. Yellow time. Verite ou aksyon? Ah, verite. Verite? 7 fwa 6. Pa gen kesyon de repase tab la. 7 fwa 6. 3 segonn. 1, 2, 3. Oh, oh. 42, 42. Oh, li gen. Bon, e lè m fin pase li gen. Ok, sa pa fè anyen. Ok, poze m. M kite ti sa nan men l, men l ta sipoze bwè. Ok. Ok, verite or action? Action. 3 multiply by 3. 9. 9. You got it. 3 fwa 3, guys. 9. Ok. So, m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo. Yes! Ou pa vle bwè anpil tafya? Videyo ap twò long, timoun yo p ap gen tout megabay pou yo gade. Ou konnen gen moun ki Ayiti, e pa tout moun ki isit. Oh. Pou fè megabay anpil kòb bay. So, lè m rive, m bezwen pou nou fè m rive 500 abòne. M a 102, lè m rive 500 abòne, tout fanatik mwen yo ki Ayiti yo, just ekri m, m ap mete minit pou nou tout lan. Ok? Yes. So, n ap met minit pou nou tout. Tout moun ki follow nou, n ap met minit pou nou tout. Ekri nou, toujou pataje ti videyo a, fè nou rive a 500 abòne. Si w te renmen ti videyo sa, ba nou like, ba nou views, ba nou comment. Si w Ayiti, n ap mete minit pou ou, ou di mwen si w pa vle minit, n ap voye kòb lan pou ou, m pa konnen sa w vle, w a fè ansanm avè l, n ap voye l pou ou, oubyen whatever peyi ou ye, m pa bezwen konnen kote ou ye, depi yo ka fè transfè. So, m ap di nou yon gran mèsi avèk tout moun ki t ap gade ti videyo sa. Si w te renmen videyo a, si w te renmen videyo a, Ban m yon like, comment, pataje l nan tout gwoup, di yon zanmi w, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w, di l vini sou chanèl Sandra Tube lan, ok? Nou p ap regrèt, n ap jwenn tout videyo. N ap jwenn anpil bèl bagay, ok? Bye. M renmen nou anpil. A la prochèn, bye bye. Bye.